M ap salye tout mesye dam mwen yo. Nou konnen mwen toujou pote ti konsèy pou nou, pa vre? E se pa sèlman adolesan yo, moun ki pi jèn yo ki toujou fè des erreurs pa aprè y ap di si yo te konnen, men nou menm tou les personnes âgées, nou konn fè de seri de bagay aprè sa par emosyon, nou konn fè de bagay pa emosyon, aprè sa nou di waw, e nou pa t janm te dwe fè sa. E pafwa nou konn jwenn lakay adolesan yo, sitou lè paran yo ap pale yo, 14, 15, 16, 18 an, menm ventèn tou, ou konn jwenn e paran yo konn ap pale nou pou nou pa fè sèks zanmi sa, sèks zanmi sa p ap bon pou nou, epi nou menm nou pa wè, nou pa tande, se moun sa nou vle pou zanmi nou. Pa bliye moun sa yo te wè jou avan w, yo konnen e se pou byen w y ap pale w. E gen de lè, manman nou, papa nou konn ap pale nou, nou konnen nou konn rayi yo, paske se pi gwo pwoblèm a pitit yo, se manman yo avèk papa yo, lefètke manman yo ap pale yo pou yo pa rantre ta, pou yo pa fè sèks zanmi sa, men nan ki pwoblèm yo ka tonbe. Men pou yo menm, yo panse ke se paske paran yo pa konprann yo, se lavi jenès, men se konnen yo pa konnen danje ki gen deyò a. Menm jan nou wè lavi a bèl, li woz la, ebyen se konsa tou li gen anpil pyèj ladan l. E mieux vaut ou mande paran w padon ke w al pran yon movèz desizyon, aprè sa w ap regrèt tout vi w nèt. Hein, ou gen pou regrèt wi pitit. Ah! Lè kounye a la, ou fin pran desizyon pou sòti nan kay la, paske anpil jèn se konsa. Yo wè sèl solisyon an se sòti kay manman yo oubyen kay papa yo ki pou ba yo solisyon an, konsa y ap kapab viv jan yo vle, y ap fè sa yo vle, y ap kapab viv jan yo vle, paske nou toujou di lavi m se pou mwen, m fè sa m vle avè l. Ah, pran anpil prekosyon, paske gen chòk an retou, tande. Mieux vaut yon bon pitit, yon bon pitit, yon bon manman, yon bon papa, paske pafwa tou, manman a papa a dwe mande padon, se pa sèlman pitit la. Men ou menm pitit la, se imilye w. Si paran w ap pale pou yon bagay, tan pou w al deyò a, pou w al di, an, m ap kite kay la. Mieux vaut ou di, manmi, papi, m p ap fè sa ankò, padone m. Mwen konnen se pou byen m n ap pale m. Paske pafwa, paran yo konn rid tou. Yo pa konn kòman pou yo pale ak pitit yo. Se sa k fè m ap di w, ou menm tou paran yo, pa irite timoun yo, pa irite yo. Trete avèk yo avèk karès, avèk lanmou. Enhen, lè pou nou mande padon an, lè se nou pou mande padon an, imilye nou tou devan pitit la. Di m rekonèt sa m fè a pa bon. Pitit la tou, pa kouri pran yon desizyon. Aprè sa pou al regrèt tout vi w, tande. Pa fè sa, pa fè sa. Di papi m konnen m nan tò. Padone m, n ap rekòmanse ankò de nèf. Men lè w al fè sèks zanmi, zanmi ap lage w nan wout. L ap ede w yon jou, de jou, l p ap ede w pou tout lavi. Li p ap ede w pou tout lavi. Pa fè erè sa, tande. Pa fè erè sa. Paske se pou ou l pral pi mal aprè. Ou pral soufri anpil. Lè sa w pral di, waw, m konprann kounye a poukisa manman m ak papa m t ap pale m. Men lè sa, l ap gentan twò ta. Tande! Jèn ti mesye dam yo, nou tande m, ti adolesan yo. Pa al fè bagay presipitman, tande! Toujou tande paran nou lè yo pale avèk nou, sinon aprè sa, nou pral kriye anpil. E soufrans yo dur anpil.